A savwa, dosye ki lye a double meurtre 2 jèn ke nou konnen yo. Nancy Dorléan, ki gen yon ti non ki rele Sisi, ki gen 25 an sèlman. Sébastien Petit, ki gen yon ti non ki rele Babas, ki gen 20 an sèlman. Kote ke yo te kite kay yo le 23 jen an direksyon Petyonvil, e kote tou lapolis te vin jwenn kò yo le 24 jen o nivo Taba 41. Genyen 3 moun ki arete nan kad dosye sa a. A savwa, Harry Robert Jacques Brutou, ke tout moun konnen, ki te rann tèt li bay lapolis o nivo Tomasen, e le 8 jiyè 2020, e le 14 e 15 jiyè, lapolis DCPJ pwosede arestasyon de Hermedine Cinéus, ki gen yon ti non ki rele Julie, yon jèn pwobableman ant 21 e 23 zan. Egalman Luckner Laurent, li menm ki se chofè Brutou, pou enplikasyon prezime nan omisid sou 2 jèn sa yo. Lè n ap fè de konsiderasyon o nivo sèvis omisid anketè yo, n ap reyalize ke misye pa janm vle kolabore pou ke li di egzakteman si se li menm ki ta fè krim nan. Men, swit a evidans ki vin devan n yo, ki klè, misye te gen yon konpòteman ki biza. Lè ke DCPJ te jwenn machin nan, machin sa anndan l te genyen de tach ki parèt san. Lè yo t al lakay li nan Montay Nwa, yo jwenn yon pochèt ki gen tach de san ladan l e yo jwenn tou yon kle wou ki genyen tach de san ladan l. Alò, lè yo vini avèk kle wou a pou yo montre misye, pou l eksplike kle wou sa, poukisa tach de san sa ladan l lan, otomatikman, misye kanpe, misye di ke li p ap reponn kesyon ankò. Popilasyon an genyen pou wè mesye sa a ki fòse 2 jèn sa yo fèmen zye yo. Pandan ke Sébastien te gen randevou avèk misye lakay li e genyen tou kouzin Sébastien ki te okouran paske Sébastien ta pral chache yon kòb nan men misye. Paske li te bay Sébastien òganize yon pwogram pou li nan yon otèl ke l genyen ki rele Prestige. Epi pwogram nan pa ta rive fèt. Men Sébastien di misye gen kòb ke l depanse, fò l ta jwenn kòb la, 200 dola. E misye te refize bay Sébastien kòb la. E lè misye di Sébastien mèt vin pran kòb la, men kouzin nan di misye, asavwa Brutou, kouzin nan se konkibin misye, li di l, mwen konnen w, Brutou. Pa fè Sébastien mal. Pito bay vag. E mesaj sa a te klè nan WhatsApp ke konkibin nan te voye bay Brutou. Sébastien efektivman monte. Kouzin nan di Sébastien, kite telefòn nan ouvri jiskaske w rive. Efektivman, jiskaske l rive, telefòn nan ouvri, epi kouzin nan menm rele Brutou. Brutou reponn li, epi l tande ke vwa Sébastien ki di, bonjou ou bonswa, mesye Brutou. Depi lò, yo pa janm jwenn 2 timoun yo e n a jwenn yo 2 kò yo kalsine. Kèlke zè aprè, timoun yo soti lakay misye nan Montay Nwa. E swit a ankèt, nou reyalize ke misye te prezan nan zòn kote ke kadav yo te ye a, yo te kalsine a. Se la ke nou wè tras de san nan machin nan. Se la tou ke al lakay yo jwenn kle wou an. E an konklizyon, nou reyalize ke ankèt lan bay ke 3 moun sa yo, yo gen pou wè nan double meurtre yo fè sou 2 jèn sa yo ke nou konnen an, ke sosyete an. popilasyon an e fanmi yo te vle konn nan ki kondisyon 2 jèn sa yo pèdi lavi li. Asavwa pou chofè a Laurent Lunaire. Misye di, dizon, Bretou di ke machin nan te nan men misye. E misye tou dakò ke machin nan te nan men l, e l di efektivman l te nan zòn sa a, men l t al delivre yon machandiz nan otèl Prestige ki nan Klèsin 22. E li di ke l te pase nan zòn nan. E sa ke Bretou di e chofè a dakò. E pou Hermegene Cineus la, ki se yon ti mennaj Bretou, ki arete pou konplisite, otomatikman li di ke li te efektivman kay Bretou, li te pot manje pou li jou sa a. Men li di ke l pa t wè timoun yo. Men pa kont, li abandone kay li, an palan jèn ti dam sa a, konkibin Bretou, li abandone kay li, li sere machin nan kay yon zanmi, egalman li chanje tout nimewo telefòn li. Alò, se la ke nou rive pou le moman. Si ta gen tout evolisyon, jan ke rapò omisid lan fè konnen, y ap enfòme pakè a. Pou le moman, nou pral gade vizaj Harry Bruto pou enplikasyon prezime nan lanmò 2 jèn sa yo, kote ke sosyete an te pratikman o larm. Kesyon.